Mwen salye chak moun ki pral tande odyo sa a. Mwen salye w nan non Jezi. E mwen salye w ou menm ki poko fè lapè ak Jezi, m salye w tou ou menm ki fè lapè ak Kris deja. E anpil fwa nan temwanyaj mwen, e sou bèl bit, m chache rim, m ap chache rim pou m ka byen chita sou bit lan. Men jodi an, m deside fon ti pale avèk nou espesyalman. Ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi, mwen swete ke Sentespri va touche kè w e va fè w konprann ke mond sa li pa gen anyen serye ke li ka ofri w. E ou menm ki fè lapè avèk Jezi deja, ke temwanyaj mwen sèvi w kòm yon egzanp ki pou fè w konnen ke nan levanjil ou ye a se la ki bon, ou nan bon plas lan. Mwen se frè Alexis. E mwen soti nan yon fanmi kote ke m pa t jwenn paran m t ap fè levanjil. Papa m se te fran katolik e manman m te nan vodou avèk grann mwen. Men arive on tan, manman m te vin fè lapè avèk Jezi kote ke li te prezidant koral dam misyonè e li t ap evolye nan sektè evanjelik la. Papa m vin mouri an 2003 e manman m vin mouri 12 janvye ki te pase a avèk premye pitit gason m ke m te fè depi a laj de 17 an. M te gon papa sevè ki t ap veye sou mwen men papa a vin mouri. Men manman m tou ki te trè sousyez, li te toujou kanpe batay pou l te kapab okipe nou. Men a 16 an m vin deraye, se nan fi ke m te vin lage kò m jiskaske m te vin gon pitit a 17 an ke m pa t ka okipe e ke tou m pa t ka pran swen manman an. M te vin oblije tonbe nan pran sa k pa pou mwen. Nan bay moun manti pou m pran kòb nan men yo, pou m te kapab okipe pitit lan avèk manman an. Men lè manman m remake l wè ke m kòmanse gen twòp vye dosye sou mwen, kote ke tout kote m pase se move zak ke m ap fè, manman m te pran responsablite pou l te okipe timoun nan. Ebyen se sa k fè 12 janvye, li mouri ansanm avèk timoun nan. E malgre manman m te pran timoun sa a pou l okipe l, m te vin gen yon lòt demwazèl ki te vin ansent pou mwen. E manman m mouri 12 janvye 2010, e timoun sa a li fèt 18 janvye 2010. Alò ou imajine w kote ke m gen yon sèl manman, se li menm ki ap fè tout bagay pou mwen, epi l vin mouri 12 janvye avèk premye pitit mwen. M te sanse prèske fou, m te sanse prèske pèdi tèt mwen. M pa t konn kisa pou m te fè, paske m te lage de bra balanse nan Pòtoprens. M pa t konn si pou m te monte, si pou m te desann, paske se sèl manman an, kòmsi m te ka di w, ki te gen yon ti kwayans toujou, paske m te trè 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 avanse lekòl, e manman m te toujou gen yon konfyans ke m p ap pèdi. Li te toujou ap priye pou mwen. Ou imajine w, m pèdi manman sa a, donk m lage nan Pòtoprens. Se la m tonbe nan fè anpil move zak, m tonbe nan bwè kleren jiskaske m vin adikte. Se la ke m kòmanse fè anpil bagay, pran sa k pa pou mwen. E jiskaske m vin tonbe nan antre nan afè politik, kote ke se mwen k ap òganize manifestasyon, se mwen, si yo bezwen boule kawotchou, tou sa. Donk, se mwen menm ki te konn fè prèske tout bagay sa yo. E tout kote m pase, e tout moun te gentan konnen m. Tout bon zanmi m ka di ke m te genyen, e kit se lekòl, tout te vin konnen ke m vin yon nèg lari, m vin yon ti vòlè, e yon moun ke pèsonn moun pa gen respè pou li nan katye an, e fanmi m abandone m, e lè m rele yo nan telefòn yo pa pran l. E bon, yo te gen rezon paske m te pote yon vye mak pou fanmi an. E si ke m pa malè m ta rele yo nan telefòn sou yon lòt nimewo, yo fèmen nan figi m. Paske yo pa t vle gen anyen pou wè avè m. Yo te menm rele m mò anbilan. Paske m te toujou gon move dosye sou do m. M te toujou ap goumen yo te toujou konn arete m. E m te vin santi ke sosyete a li rejte m. M santi ke moun pa anvi rete bò kote m e se sa l te ye. Se sa k fè ke m te vin di nan tèt mwen, jan l pase l pase. M vin fè anpil tatou sou mwen pou lè m rive on kote pou moun ka pè m. Paske m te vin gon fistrasyon lakay mwen. Paske m pa t jwenn ni lanmou ni afeksyon. M pa t jwenn pèsòn moun ki te prè pou ouvè pòt yo pou yo te kanpe ansanm avè m, paske m te gentan twò deraye. M pèse zòrèy mwen e tèt mwen te toujou jòn, e pou fè dezòd, pou mete latwoublay nenpòt kote m rive an. E yo te toujou pè m, yo te toujou ap pale m mal. Tout kote m rive, yo te toujou gen yon bagay mal ke y ap di de mwen e m te vin rive yon kote, se te plezi sa te fè m, paske m te met nan tèt mwen ke fè mal, e se sa, m te anvi fè tout moun mal, tout moun, depi w gade m, e m santi ke m gentan panse ke ou pral panse yon bagay mal de mwen, m gentan anvi fè w mal. E se pa t fòt mwen. E se pa konnen tou ke m pa t konnen tout sa m t ap fè yo, e yo pa t bon. Men, a chak fwa m anvi retounen, m gentan tèlman rive lwen, e li te trè difisil pou ke sosyete a te padone m. Li te vrèman difisil pou moun ke m fè mal yo, ke m pran afè yo, ke m fè yon bagay ki pa sa, oubyen ke m gen dwa mande w prete yon bagay, m plane l, oubyen m vann li. E m pa t gen respè pou menm pwòp tèt pa m, m pa t gen respè pou non m, m pa t gen respè pou moun ke m te ye a, paske m rive yon kote m menm santi ke m pa pè, m pa pè mouri, m pa pè mouri, m ap mande lanmò. E jiskaske yon fwa, m te oze, m te oze tiye tèt mwen, m te koupe toulède venn menm. E pou m te ka, pou m te ka soti nan vi sa, paske m te santi ke se te sèl isi ke m te genyen. E se pa t on sèl fwa ke m te fè sa, m fè sa de fwa. Men on dirè ke m te gon plan sou lavi m, on dirè ke gon bagay ki pa t vle ke m vin mouri, men se lè m konvèti m te vin konprann kisa li ye. M te vin pa pè mouri kote ke menm lè ke on moun rale zam sou mwen, m goumen a moun nan, moun nan tire sou mwen, bal flote m, e bal pa pran m, e se pa paske m te gen djab sou mwen, oubyen m te gen pwen, men se pè m pa t pè mouri paske m te santi sosyete a te gentan rejte m e si m ta mouri tou m te gentan prè pou sa. E m vin akwo a lajan, m pa ka rete san m pa gen kòb, m pa ka rete san m pa byen vire, m pa ka rete san ke jan moun yo konn di l lan m pa byen pase, pou m pa gen de twa fanm, pou m pa nan klèb, pou m pa byen vire jan moun yo konn ap di se fè wè, se ah anfen. M te vin rive yon kote ke fòk m toujou ap goumen. M rive yon kote ke m santi si ke m pa blese, sa k fè m gen anpil mak sou kò m. Si ke m p ap goumen, si ke m pa blese, m pa alèz. M santi ke fòk san m deyò, m santi ke fòk m met yon san deyò. Men jounen jodi a, jounen jodi a, m pa menm moun nan ankò. Amèn. M pa menm moun nan ankò. Jezi sove m. Jezi sove m. E Jezi fè ke moun respekte m jounen jodi a. Jezi fè ke kote ke moun te konn ap iwonize m, kote ke lè m rive yon kote moun ap deplase, moun p ap rete paske yo konnen pral gon move bagay k ap pase. Men kounye an moun sa yo se bò kote m y anvi rete pou yo tande pawòl ki ap soti nan bouch mwen. Se sèlman Jezi, se sèlman Jezi ki te ka chanje m. Frè m, sè m ki ap tande mesaj sa a, bay Jezi, wè ou kapab rive nan yon moman kote ke ou pa wè sa pou fè. Ou rive yon moman ke kote tout sosyete a li rejte w. Ke moun wè nan lari an, ou wè tatou sou li, ou wè l gen gwo cheve. Se paske sosyete a jete l twòp bagay, li tèlman fè, li tèlman fè twòp bagay. Men m ap di w, ou gon moun, ayayay, gon moun ki ka chanje lavi w, se Jezi. Gon moun ki ka transfòme w, ki fè ke ti vòlè ke w te ye a, gang ke w te ye a, sa w te ye a, move, move renome ke w te genyen, li ka lave non w. Li ka lave w, li ka pwòpte w pou l fè ke adiksyon ke w te gen avèk dwòg, adiksyon ke w te gen avèk alkòl, adiksyon ke w te gen avèk fanm, li retire w nan lavi w. E mwen menm ki te rayi moun, jodi a mwen renmen moun. Mwen menm, jounen jodi an, ki te prè, ki te toujou ap goumen, jounen jodi an, se mwen menm, si gon goumen k ap mete lapè. Se sèlman Jezi ki ka fè sa. E atravè temwanyaj sa a, frè m, sè m ki ap tande m, si w nan levanjil, rete la. Si w nan levanjil, rete la. Pa fè tenten. Ou menm ki poko aksepte Jezi, vin fè lapè a Jezi, frè m. Anpil fwa, ou kapab panse ke levanjil se yon prizon. Okontrè, levanjil se libète l bay. Si ke ou gon bagay pèsonèl, si ke ou gon byen materyèl ke w ap chache, men si ke w ap chache vrè libète a, se Jezi ki ka ba ou l. Se Jezi ki ka bay lapè. Se Jezi ki ka bay lanmou. Se Jezi ki gen laverite nan li menm. Paske mwen menm, mwen menm, m pa t gen kenn bagay, menm bonjou m pa t laverite. Men jounen jodi an, Bondye ban m mikwo, Bondye mete mikwo nan men m pou m preche levanjil. Paske si e te lontan m ta kanpe yon kote, moun sa, moun ki ta wè m kanpe se move bagay yo t ap atann de mwen. Men jounen jodi an, se bon pawòl ki ap soti nan bouch mwen. Frè m, sè m, ou p ap tande mesaj sa pou granmesi. Mwen menm, lè Jezi te lonje men ban mwen, m te aksepte pran l, paske se m te nan dènye nivo, m te nan dènye eta. Men, depi kilè Bondye ap lonje men ba ou? Depi kilè Bondye ap di w vini? Aksepte non. Aksepte. E depi w aksepte, l ap pran w an chaj. Mèsi, se te frè Alexis.